Mwen se Alex Charles, ajan Espoir pou Ayiti. E se mwen ki enjenyè ki responsab chantye Hope and Innovation Center. Anfèt, e jan nou wè l la, travay yo ap avanse. Nou nan yon faz kote ke nou prale fè mizanplas pou nou fè twati. Nou gentan arive nan faz, alò nou gentan fè yon bon pati nan travay ki konsène masonri. Nou rive nan faz chenaj siperyè e ke n ap avanse semèn k ap vini an. Nou prale pou prepare pou nou kapab mete twati lan sou pye, pou nou kapab avanse avèk travay yo. Aprè sa, nou pral mete drywall nan mi yo e n ap fè mi enteryè yo avèk drywall tou. E n ap tou fè elektrik, n ap fè plonbri, n ap fè klimatizasyon, epi n ap fè tout ti aktivite de finisyon yo, e swa n ap mete fenèt e pòt. Lè sa nou pral vin gen yon bon sant, anfèt, yon bon sant kominotè, jan ke nou di li, yon Hope and Innovation Center.